m ap di w klèman ke lapolis sèjousi a pye dèv, nou pwosede avèk anpil arestasyon, don mesye sa a, Gadson Lene, se yon nèg ki gen 30 an, e ki rete Desoulye, men ki fèt nan Moropèy, e nan depatman Latibonit lan la. Bon, enfòmasyon ke n genyen, misye se yon nèg ki ta tire sou BLTS nan operasyon e ke BLTS t ap fè nan depatman nan zòn Moropèy la. Misye se yon nèg chak swa bò lakay pa li e nan Moropèy la se bal l ap tire e nou te gen enfòmasyon ke misye se chofè nan gang Savyen e don mesye Odma ap kòmande. Donk sa vle di ke enfòmasyon nou mennen sou misye, nou pran misye la sou plas la. Ou konprann? M tou di nèg yo sa, e yo mèt vini Senmak, men yo ka pa tounen. E donk pa pwofite fè makak e vini dwat. Kèlkeswa kote ou ye, nou menm je nou pa toutou. Sa vle di ke nèg la vin la bò zòn plas la la. Monchè, nou pwosede arestasyon misye, nou mete misye anndan. E monchè, pandan n ap tande misye, yon envestigasyon ap tande misye, envestigasyon lage yon pawòl nan biskèt misye pou l di l ke, mon frè, lè BLDS te nan echofoure avèk gang pa w la, t ap tire sou lapolis, bagay sa yo, epi lè l rive pou n dezangaje, ou fè nèg yo fè wout pou fè pou y al sòti nan, m pa sonje ki bò, men yo fè l fè wout pou yo ale, pou yo sove. Pandan l ap kouri, matant li wè l. Matant li an tonbe bip sou do, tèlman l sezi. Enben, se pawòl sa a ki fè ke misye, lè yo lage pawòl sa a nan biskèt misye, misye di, a, sa genlè dwòl, papa. Enpi, misye ap tranble, misye ap chanje koulè. Monchè, pa maladrès, genyen yon boutèy ke nèg yo te fin bwè, l ap tande misye, men yo pa t menote misye, eksetera, piske se dwa l, nou gen yon dwa pou nou ba nèg la libète l pou l pale, eksetera, san kontrent. Chè misye, yon mouvman eklè, misye pran boutèy la, kase l kèch epi li pase l anba kou l de fwa. E Dye mèsi, e misye pa mouri, e misye pa gen anyen, nou te trennen l lopital rapid rapid pou l t al pran swen ke ka l nesesite. Epi aprè swen yo, nou te tounen l, retounen l nan komisarya a ankò. Answit pou n te, answit pou n te voye l ale e al jwenn jij de pè pou li kapab, pou lajistis kapab fè swivi dosye a. Alò se la bagay la rive. Donk se misye pa premye nèg, ni pa dènye nèg tou. Paske nou vin la, se sa k bon yo, n ap sèvi avè yo, sa k pa bon yo, n ap retire yo.